Praise the Lord, hallelujah, amen, amen. Byeneme m, zanmi m yo ki nan Facebook, ki sou YouTube, WhatsApp, m salye nou dans le nom précieux de Jésus. Nou gen kèk jou nou pa tande mwen. Alò, se pa ke m fè silans, men ou konnen nou toujou te rete dan lapriyè pou tout moun ki abitye tande nou pou wòl la k tèt anba nan jan moman yo ye a, ou konnen. Nou rete dan lapriyè, se sa aktyèlman nou ka fè. Se priye kòm apot Pòl rekòmande nou. Li di nou priye sansès. E aswè a mwen vle pase yon ti moman plis avèk nou dan lapriyè, men avan ke nou priye, nou toujou renmen fè pawòl la pale. Glwa a Dye, paske lè w ap priye pa pawòl la, li ankò mye, paske w al devan Senyè a, sitou a sa ke li di, sa ke l pale. Glory to God. E mwen vle pale sitou avèk moun k ap tann le retour du Seigneur, kòman pou yo rete prè. E paske Seyè a di, l ap vini kòm yon volè. Li pa bay jou, li pa bay lè, li pa bay dat, paske l fè konnen ke l ap vini. Li di menm li menm, li pa konn lè ke l ap vini an. Nan ti moman sa a, mwen vle di nou, mwen gen yon ti kout meditasyon pou nou nan Matye chapitre 25. E Matye chapitre 25, li di, Alors, le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris les lampes, allaient à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant les lampes, prirent puits d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec les lampes l'huile dans ses vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, Voici l'époux, allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages reprirent, Non, il n'y en aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces, et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, Je vous le dis en vérité, je vous ne connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Alléluia. Byeneme, se ti apwòch sa a nou vle fè avèk ou. Nan moman sa a ke nou ap viv la, nou pa gen lòt mesaj nou dwe tande. Se mesaj pou preparasyon, prepare w. Paske, kòm mèt la di, veye, paske w pa konn ni jou a e ni nwit lan. Ou pa konn ki lè. Se toujou prè. Kòman m ta ka di w toujou prè? Ou ka wè kèk, petèt kèk sòlda ki sou pòs yo, men yo toujou sou gachèt la. Ou konprann? Y ap veye. Y a la souveyans, epi an menm tan men yo sou gachèt la. Kèlkeswa ti bri ke yo ta tande oubyen move atak ke yo ta jwenn, epi yo menm pou yo fè aksyon. Se konsa aktyèlman pou moun k ap sèvi Bondye nan tan sa a, menm ke w pa t ko fè lapè ak Kris, Byeneme, sè le tan pou moun chèche apwoche w pli prè Bondye. Dayè l di pi prè m se lavi e lwen de mwen se lanmò. E kòm nou tande e lepou a t ap, Seyè a t ap bay parabòl sa a, li di w men kouman wayòm mwen ap sanble. Se 10 vyèj, nan 10 vyèj la gen senk ki fòl e senk saj. Senk saj yo te pran ase duil, paske yo konnen yo prale rankontre lepou a, epi senk fòl yo menm tou pran lanp yo, men pa mezi de prekosyon yo genlè pa t pran luil ase. Vwala ke lepou a vin tade kounye a, pandan lepou tade, epi moun yo vin tonbe anba yon ti asoupisman, yo ta fè yon ti dòmi, dòmi vòlè yo. Men, sepandan, pandan o milye de la nwi, epi yo kriye, yo di, Vwasi lepou. Pandan ke yo di men lepou a, epi lè fòl ap mande prete avèk lè saj. Lè saj di, Non, sa ke nou genyen an se mezi pou nou menm. Ale plito kote ki vann, nou va achte, men mwen menm sa m genyen an se mezi pou mwen kapab klere lanp lan. Pandan ke mesye dam sa yo, medam yo, yo ale nan lòt kote y al achte, sepandan lepou gentan vini. Pandan lepou gentan rive, epi pòt fèmen. Lè fòl vin parèt, y ap frape, frape, e ouvri pou nou, Senyè. Epi Seyè a, lepou a te reponn, li te di, An verite, an verite, m pa rekonèt ou. Alò, byeneme, nan tan sa a n ap viv la, se tan pou tout moun gen lwil nan lanp ou. Ou pa fè menm jan avèk lè fòl. Lè fòl pa t rantre nan sal de nòs. E lè saj te rantre. Paske lè saj te gen ase de pwovizyon. Yo te gen ase de lwil nan lanp yo. Sa lwil la reprezante? Lwil la reprezante Sentespri de Dye nan lavi w. Kòman pou w kapab gen Sentespri nan lavi w? Se pèseverans. Nan tan sa a, nou ka konprann legliz fème, men gon fason ou ka pèsevere, hein? Pèsevere dan lapriyè. Pèsevere, jwenn yon moun, ankouraje l, fè l konnen Bondye renmen l. Nan tan sa a, gen moun ki twouble, priye pou sa k twouble yo, priye pou sa yo, e gade, ki twouble, k pa ka lapriyè. Ou menm, ou dwe an mezi pou w priye pou yo, pou w ede yo, pou w ba yo, pou w ba yo yon ti kouraj, pou w ba yo, si gen kèk moun k ap viv alantou w, ba yo yon ti kòl, mande yo kòman yo ye. Si gen moun petèt ki pa ka fè pwovizyon met lakay yo, swa yo pa gen machin, si w genyen, gen moun ki panse ke nan tan kowona a, nan tan n ap viv la moun pa ka sèvi moun, moun pa dwe rankontre, non, non. Gon fason nou ka fè, gon fason nou ka ede, gon fason, tout sa yo se lwil w ap mete nan lanp lan. Amen. W ap toujou kite lanp lan limen. Fason w aji, se fason sa a w ap gen lwil la. Men sepandan lè fòl, yo pa t pran prekosyon, yo te kouri, yo te sa yi la, ou konprann, yo t ap vwazine, yo ap mache, men sepandan yo pa pote atansyon, yo gon lepou y ap tann. Yo dwe gon, yo dwe gen lwil nan lanp lan. Men sepandan, lè fòl pa t rantre, paske yo pa t gen ase de lwil. Byeneme, ou menm k ap tande m, m pa ta swete ke nan tan sa a, nan moman sa a, si ke Seyè a ta gen tan vini la, ou pa konn ki lè. Paske Labib avèti w, lè w ale nan Matye chapitre 24, w ale nan Lik chapitre 21, w ale nan Jan, nan tout 4 evanjelis yo, pale w kòman bagay yo pral ye. Ou konprann? Yo mande w pou prepare, byeneme. Gen yon ti poul, Labib ban nou poul. Lè nou wè tout bagay ap vire tèt anba konsa, lè fils de Corée di l dans le psaume 46, lè w wè latè vire tèt anba, aktyèlman, byeneme, wòl la vire tèt anba. La a gon poul. Sa ou menm, lè kretyen, nou dwe fè? Mache tou sove, mache tou prepare. Prepare, toujou dan lapriyè, toujou ap fè lekti, toujou ap li Bib nou. An nou chèche Bondye, an nou fè vèy de nwi, an nou rele Bondye. Amen. Fè l tande kri nou. Comme chant dit, le cri de mon âme s'élève vers toi. Fè Bondye tande kri nou. Ede moun, sèvi moun. Se pa tan pou moun gen pwoblèm ak moun. Se pa tan pou kerèl, dispit. Bondye rayi sa. An nou renmen. An nou renmen, non pa rayi. Sa a ka ede lwil la toujou rete nan lanp ou. Pou lè twonpèt la va sone, pou lè Seyè a ta ka retounen, pou l jwenn ke lanp ou rete limen. Se fason sa pou lanp ou ret limen, se sèvi byen. Amen. Apwoche pi prè Bondye. Li di pi prè m se lavi e lwen m se lanmò. Byeneme, m vle pase yon ti moman de lapriyè avèk ou. M ta renmen pawòl sa yo travèse w. Kite pawòl Bondye yo penetre nan lavi w, travèse w, ede w pou fè wout la. Pou fè wout la. Paske, kòm nou di, nou ap viv nan yon tan la, d'un moment à l'autre, ou pa konn sa k ka pase demen. E aprè kowonaviris, nou pa konn sa ki next. Nou pa konn sa k ap vini an, se pa pi di, kouman bagay la ap ye, nou pa konnen. Men yon sèl bagay nou bezwen konnen, rete pi prè Bondye. Amen. Lè w pi prè Bondye, an verite, an verite, ou pa ka pèdi. Amen. Lè w ap chèche prezans Bondye, ou pa ka pèdi. Amen. Se sa k pou ede lwil la rete nan lanp ou pou lanp ou kapab limen. Amen. Amen. Byeneme, aswè a, nan moman sa a, n ap pale avèk ou a, just fè Bondye w la konfyans. Pa gen yon moun ki mete plèn konfyans li nan Bondye pou l wont, pou l mache tèt anba. Deyò a tèrib. Ou gen pitit, m gen pitit. An nou priye pou wòl la, pou Bondye ka di w mo. Alelouya. An nou priye ansanm, byeneme. Kèlkeswa w te sou machin ou, kèlkeswa nan ki kote w ye, w ap tande videyo sa a, sèvant ou sè Saintil vle priye avè w, vle priye pou ou, priye pou pitit ou, priye pou fanmi ou, pou Bondye ka ede nou travèse nan moman sa a, pou Bondye ka ede nou travèse l o non de Jezi. Alelouya. Mon âme bénit Letènèl, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit Letènèl et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Mon âme bénit Letènèl. Alelouya. Papa m ki nan syèl la, m di w mèsi. Nan moman sa a, Seyè, ou te ban nou ti opòtinite pou nou te vin pale avèk pèp ou, pèp sove ou, pèp k ap tann le retour. Pèp sa yo k ap soufri amèman. Gen moun k ap tande m la aktyèlman k ka pèdi moun nan kowona sa a, Seyè. Gen moun ki gen dlo nan zye, gen moun k ap kriye. E gen moun jan wòl la ap vire a, eta ke y ap tande lari, jan bagay yo ye deyò a atravè chèf k ap fè move mouvman sou moun, police brutality, Seyè Bondye, tout sa yo ap mete dlo nan zye, y ap mete lapè nan kè moun kounye a. Jèn gason, jèn fi k nan lari, Seyè. Papa, e aswè sa ka m ta kab di, yon moun ki kòmsi ki rasis, nou figire l tankou yon moun ki inyoran. Paske se yon sèl papa, yon sèl seyè, yon sèl mèt, e yon sèl nasyon, pa gen de nasyon. Pè, nou kwè aprè le déluge de Noé, pa t gen lòt nasyon ankò si se sèl Noé avèk fanmiy li ki te nan lach la. Epi aprè latè te peple, se yon sèl papa nou ye. Nou pa gen de, Seyè mon Dye. Si pèp la te kapab reyalize, yo te konprann byen, yo ta ka wè, Seyè mon Dye, nou tout se yon sèl sou tè a. Pa ta dwe gen diskriminasyon. Pa ta dwe gen pwoblèm sa nan wòl la, Seyè. Pafwa ènmi an rantre dwèt li nan bagay la yo tou, Seyè mon Dye. Oh papa, aswè nou leve pèp yo devan ou, nou leve wòl la nan men ou, nou leve les quatre coins de la terre nan men ou, nou leve le monde entier k ap soufri, gen dlo nan zye, gen moun ki malad, ki kouche sou do lopital, nou remèt yo ba ou, gen moun ki gen fanmi ki tèt anba, se pa le moman pou fanmi divize, se moman pou nou ta viv kwense youn lòt, byen viv a lòt. Seyè, aswè a nou leve les quatre coins de la terre ba ou. Nou mande w se sèl ou k ka di yon mo sou latè, Seyè Bondye. Pa gen lòt ankò k ka fè anyen. Lòm pa ka fè anyen, Seyè Bondye. Lòm enpwisan, yo pa ka fè anyen nan ka sa yo, nan soufrans sa yo, nan maladi, pwoblèm tribò babò. Lòm pa ka fè anyen. Aswè a, Seyè, se sèl ou ki ka di arête et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Seyè, se sèl ou k ka frape pye ou pou fè pèp la konnen se ou menm ki Bondye, ou menm ki Bondye syèl la, ou menm ki Bondye tè a. O, alelouya! Se pa san rezon nan le Sòm 95, vèsè 4, David di, C'est lui qui tient la profondeur de la terre en sa main. Pwofondè tè a se ou k kontwole l, se nan pla men w li ye, rimòt kontwòl latè se nan men w li ye papa. Di yon mo, menm kan latè sekwe, latè vire tèt anba se sèl ou ki ka di yon mo papa. Aswè a Seyè nou leve chèf deta yo devan w, nou leve gouvènè yo, nou leve tout nasyon k ap travay darache pye pou ta mete yon pis lapè. Seyè Bondye, men yon sèl bagay mwen konnen lapè a pap sòti de lòm. Se ou menm ki bay lapè. Se sa ke w te di, ou di je vous donne la paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Papa, aswè a, si gen moun ki pèdi fanmi yo, si gen moun ki pèdi pitit, ki pèdi mari, ki gon soufrans, ki gon doulè, lè w pèdi yon moun se yon blesi ke l ye, yon maleng ki pa ka geri, li pran tan Seyè Bondye. Aswè a nou leve fanmi sa yo k ap kriye, k pèdi Seyè mari, k pèdi pitit, ki pèdi pitit pitit. Seyè, se sèl ou wi k ka konsole kè yo. Seyè sa yo kouche sou do lopital anba maladi, doktè yo, nou mande w pwoteksyon pou yo, nès yo, CNA yo, OPCA yo, tout sa yo k ap sèvi moun lopital, nou remèt yo nan men w papa, pran kontwòl lavi yo, pran kontwòl fanmi yo, ede yo mon Dye, di yon mo pou chèf deta mon Dye, ouvri zye l pou l ka wè kisa l ka fè Seyè mon Dye. Malgre nou konnen li pa kapab, li limite, men at lis Seyè, nou mande w ede li papa. Papa nou leve yo nan men w, lemond nan men w, Seyè latè nan men w, se ou menm ki kontwole tout bagay, Papa nou remèt yo nan men w papa. Koute kri kè m pou yo, tanpri Seyè, m pa mande w sa Seyè mon Dye, paske m bon, m konnen m se yon vye pechrès, m pa gen oken kalifikasyon lakay mwen, alelouya, men m mande w li nan non pitit ou Jezi, ou menm ki viv e k ap reye o syèkle dè syèk, alelouya. Byeneme, an nou rete ansanm, an nou youn priye pou lòt. Lè w fè sa, Bondye ap beni w, l ap rantre lakay ou, l ap sèvi w, l ap sèvi pitit ou, l ap sèvi mari w. Si w gen yon soufrans, li a ede w nan soufrans lan. An nou simonte le mal pa le byen. An nou ret ansanm, an nou youn renmen lòt, byeneme. Si tout fwa le Seyè pa ta gentan retounen, alelouya, nou va jwenn ankò nan yon lòt videyo. M p ape ekate nou lwen lontan ankò. N ap petèt nan yon de twa jou, nou va kontinye dan lapriyè. N a voye yon lòt videyo pou ou menm. An nou rete ansanm. An nou youn renmen lòt. Se dan lansanm ke Letènèl anvwa la benediksyon e lavi pou letènite. Ou menm ki ka ta ka renmen gen lavi, ta gen lavi pou letènite, se dan lansanm. Lè w li le Sòm 133, se sa ke David di. David di, Oh, voici qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. E nan dènye vèsè a, li di, C'est dans l'ensemble que Letènèl envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Ou menm ki ta renmen gen lavi, rete ansanm youn a lòt. An nou renmen, non pa rayi. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye gade w nan soufrans ke w ye, nan doulè ke w ye, ke Bondye pase avèk ou, ke Bondye vole avèk ou, ke Bondye travèse avèk ou. Kenbe fèm dan le Seyè. M ale, babay.